Hello guys, kòman nou ye? Depi nou wè imaj sa, se pa lòt ke Mayko Mochaman. Alò, m pa vin di anpil pawòl la. Sa ke m vin di nou an, m pral vin di nou, m pral sou li dirèk ansanm avèk nou. Ok? Nou konnen gen bagay ke nou menm nou konn wè, nou plede itilize yo, nou souvan itilize yo, nou pa konnen kisa yo ka fè, ki lòt bagay yo ka fè. Alò, kounyela m pral montre nou. Kòm nou wè sa, se yon keps. Sa se yon kiyè. E sa, anfen, se yon kreyon. Avèk 3 bagay sa yo, m pral montre nou ki valè bagay ke nou kapab fè. Ret nan videyo a, pa ale, e ke nou pral wè ki valè bagay ke kiyè sa, avèk keps sa, plis kreyon an, li ka fè mezanmi. Ok? Ok, mwen tounen. Ban m di nou. Gen anpil moun ki poko, gen anpil moun ki p ap kwè sa. Gen anpil moun ki pral konprann se fab. Gen anpil moun ki pral konnen se manti m ap bay. Yo pral di, a, e pa vre, Mayko pa ka sesi, li pa ka sela, kilè Mayko te majisyen pou l fè sesi, pou l fè sela. Non. Nou wè sa yo, si nou te konn enpòtans yo, kisa yo kapab fè pou nou, m p ap ba n manti, ban m gad kilè li la. Ok. Vwala, n ap kontinye guys. Si n te konn kisa yo te ka fè, m p ap ba nou manti, nou t ap toujou itilize yo. Sa se pa ti medikaman ke nou gen nan men nou la. Se pa ti kras bagay ke nou gen nan men nou la, mezanmi. Keps la, kiyè sa, kiyè plastik la, se pa nenpòt kiyè non, se yon kiyè plastik li sipoze ye. Si se yon kiyè fè, li p ap bon. Kreyon sa, li pa sipoze plim. Mwen di byen wi, kreyon. Ok? Men sa yo ka fè. Prepare zòrèy nou pou nou tande byen sa m pral di a. Pran san nou pou nou wè byen kisa m pral fè ansanm avèk yo. Ok? Lè w gen kep sa nan men w, ou gen kiyè plastik sa, plis kreyon sa. Lè w fin bwè keps nan kep sa, ou pa gen lòt bagay w ap fè ladan l, kraze l konsa. Kiyè a, se pran l jete l. Kreyon an, se pran l, ekri, apre sa lè l fini, ou fini! Se pa t anyen mezanmi. M pa majisyen, m pa konn fè anyen. Babay.